tounen, fò deplase. Fò m pa la pou jwenn rès pou deklase. M pran poz, m tounen lè m vle, lè m anvi, m parèt nan segonn yo deklase. Hello guys, sa kap fèt? Byenvni sou platfòm pa nou an ki se Woodson TV. Nou konn sal ye deja so map voye yon gwo big up bay tout abòne nou yo e pa bliye map toujou la poum enfòme nou de tout sa kap pase nan Etchenn-May la. Bon nan ti video jodi a mwen vin fè ti pale avèk nou de Roody Roodboy ki fè yon pòs la mezanmi ki tranble entènèt la, epi nou pral pale tou de dosye Wendy Traka ki son dosye ki poko janm ka fini toujou, paske nou konnen depi aprè dènye mizik Wendy an ki se sil pa nou li pa bon ki se yon mizik ki chofe entènèt la pou jiskaske li kreye anpil pawòl anpil. Alò, mwen rekòmande w gade video sa jiska lafen pou w ka konn tout bagay. E pa bliye abòne avèk chanèl la paske ou pap peye yon goud pou sa. Sanm pap ajoute anyen ankò, an nou antre dirèkteman nan videyo a. Ok tout moun, jan m te di n nan kòmansman videyo a, mwen ta pral pale de Roody Roodboy ki te fè yon pòs ki ta pral chofe entènèt la e ki ta pral met anpil pale anpil. Brèf, ann ale dirèkteman nan pòs Roody Roodboy te fè a. Roody Roodboy te di, M te fon poze sou koze use beat rap kreyòl, men gen manadjè yon rapè ki mete yon chif devan m ke m pa ka refize. M ap vini timoun, ban m al chache ansyen Roody Roodboy la, hashtag m pral fè l gou nan djòl. Ok, premye bagay m ap soulinye nan tweet Roody Roodboy fè a, Roody Roodboy di, M te fon poze sou koze use beat rap kreyòl e ki gen yon diferans ant m te fon poze sou fè rap kreyòl. Èske nou wè diferans lan? M te fon poze sou koze use beat rap kreyòl ant m te fon poze sou fè rap kreyòl. Èske nou konprann? M vle nou klè nan sa m ap di a. Paske fòk nou asepte yon nèg ka e ka itilize beat rap kreyòl tandiske li ka pa fè rap kreyòl. Èske nou konprann? Li itilize beat la, men l pa fè rap kreyòl. Sa vle di la a, Roody Roodboy fè nou konprann la, li te fè yon ti poze sou koze use beat rap kreyòl. Men kounye a la, gen yon manadjè, yon rapè ki fè l yon pwopozisyon e li pa ka refize pwopozisyon sa. Èske nou konprann? Sa vle di la, Roody Roodboy li menm li twouve chif sa, li tèlman gwo li pa ka refize l. Konprann? E nou tout la konnen Roody Roodboy se yon nèg biznis li ye, depi l jwenn biznis lan la li menm li pa ka refize l pou okenn bagay. Paske nèg la li menm se biznis l ap fè, se lajan l ap fè, se kòb l ap fè, se bagay l ap mete nan men l li menm. Bagay l ap mete nan pòch li li menm. Èske nou konprann? Yon manadjè, yon rapè mete yon chif devan Roody Roodboy e li pa ka refize l. Hey! Fòk m di nou tou, m p ap ba nou manti, e de talè a m ap poze tèt m yon sèl kesyon. Ki atis sa menm? Ki rapè sa? Ke manadjè rapè sa oblije fè Roody Roodboy yon pwopozisyon ke Roody Roodboy li menm li rive menm pa ka refize pwopozisyon sa hein? Ki manadjè rapè sa? Ki manadjè atis sa menm? Paske on rapè, on manadjè on rapè vin fè Roody Roodboy pwopozisyon pou yon mizik rap la hein? Hey, bagay yo pral make danje wi la. Paske la gon bagay rapè a la li menm la l ap chèche. Ou konprann, gon bagay l ap chèche ant Roody Roodboy ak Wendy, paske nou deja konnen Wendy li menm li deja fè 1 milyon nan yon jou, so m panse tout rapè ta renmen bat rekò sa. Nou konprann? So yo ka jis chèche on beef antre Roody Roodboy e avèk Wendy, on fason pou Roody Roodboy ka ka chache e bat rekò a. Nou konprann? So, si Roody Roodboy lage kò l nan rap la la, si Roody Roodboy pral fè yon mizik rap la la, ki pral fè yon pwojè rap la, si se pa de love li pral pale, o Bondye, rap kreyòl pral bèl, rap kreyòl pral cho nan men nou la. Nou konprann? Rap kreyòl pral cho. Antouka, nou poko konnen, n ap swiv, n ap swiv dosye sa de lwen e de prè pou n te ka ba w enfòmasyon tout sa k ap pase nan Haitian May la. So, nou deja konnen aprè pòs sa Roody Roodboy te fin fè a, li te poste yon lòt pòs pou l di ke l ap pral fè yon lòt mizik k ap lage 24 mas la 2021 an. So, m ap tann opinyon tout chinwa, tout fanatik Wendyy, tout fanatik Roody Roodboy yo anba videyo sa, k ap kite yon kòmantè pou yo di m sa yo panse de sa ki pral pase nan rap kreyòl la. Epi m ap pwofite di nou, si nou poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, paske se sèl fason w ap ka ankouraje m avèk travay la. Non mwen se Woodson, n a tande m ankò pou yon lòt videyo.